I never made it, but I know what it takes. I'm motivated. Sa vin fè fi a woule afè l, li bay afè l plezi a dwèt li, gason an menm nan sa koz. Bonjou, bonswa a tout moun k ap swiv mwen. Non pa m se Yvonne. M ap pwofite di yon gran mèsi a tout moun ki abòne sou chanèl la. E m ap di byenveni a moun ki poko abòne yo. Jodi a mwen vin pale nou de mastibasyon, mastibe. Kisa ki koz yon fi oubyen yon gason mastibe tèt yo? Premyè rezon ki koz yon fi, ki koz fi oubyen gason mastibe tèt yo, se fim pòno. Fi a k ap gade fim pòno a la, gason an k ap gade fim pòno a la, yo gen yon sansasyon ki moute yo, gen yon feeling ki moute yo nan fim pòno a, yo gen yon bagay nan tèt yo ki pou pouse ke pou yo fè sa yo sot ap swiv la, sa vle di yo santi kò yo dous, yo santi ke yo ta nan plas la, yo fè l. Ok? Sa vin fè fi a woule afè l, li bay afè l plezi a dwèt li, gason an menm nan sa koz li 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 jwe nan afè l, li bay afè l, nou konprann, epi li jete dlo k ap sakaje l la, tout bagay ok. Dezyèm koz ki fè fi a oubyen gason an mastibe tèt li, se lè ou gen yon renmen long distans, ou gen mari w, ou gen mennaj ou, ou gen madanm ou long distans. Apèl videyo mete pye, nèg la ap pale bèl ti pawòl ansanm avè w, w ap pale bèl ti pawòl ansanm avèk nèg la, nèg la di cheri ke li anvi wè kò w, ou wè kò nèg la, ou wè kò w, epi feeling mete pye, anvi mete pye, len ap mastibe tèt yo. Len ap bay tèt yo plezi. Se dezyèm bagay ki koz moun mastibe tèt yo. Len ap bay tèt yo plezi, fi ap bay tèt li plezi, gason ap bay tèt li plezi nan apèl videyo a, epi yo jete ti dlo ki ap boulvèse yo a, ki koz yo vin mastibe tèt yo. Twazyèm rezon ki koz fi a oubyen gason mastibe tèt yo, se lè gason an pa satisfè lè fi a fin fè, lè l fin fè sèks ansanm avèk fi a. Fi a pa satisfè lè l fin fè sèks ansanm avèk gason an. Gason an pa dire oubyen fi a pa ba l feeling. Sa w tande a, sa ki nan tèt gason an, se fini pou l al fini l nan douch la. Li antre nan douch la, l al mastibe tèt li, li jete dlo a, li oke. Oubyen fi a menm nan, li antre nan chanm li, swa l al, si e lakay li prale, si e li nan chanm li te ye, li woule afè l, li bay ti afè l avèk dwèt li, sa w tande a, li jete sa ki potko fè l santi li oke a, li fin jete l, li oke. Se sa ki koz ni fi ni gason mastibe tèt yo. Ok, fò nèg la bay mennaj nou plezi, satisfè mennaj nou. Pran bagay pou nou djanm pou mennaj li, ni fi a tou. Satisfè mennaj nou, ba mennaj nou plezi, ba mari nou plezi pou mari nou pa ap rete mastibe tèt li. Lè l fin fè, li pa, li fè sèks avè w, li pa sant, li pa, anvi a pa ale, anvi a toujou la, l al mastibe tèt li. Si nou te bay bon plezi, li pa t ap fè l. Si w te bay fi a bon plezi, li pa t ap fè l. Katriyèm bagay ki koz yon moun, yon fi oubyen yon gason mastibe tèt li, se jòf. Gason renmen pran jòf, fi renmen pran jòf. Ou ka gon moun lè w ap pase la, moun nan ap fè bèl asis, ou santi se ou menm ki pou ta fè. Soti pou gason. Gason an ap tande yon fi ki ap fè sèks, fi a tèlman fè bri, ap fè son, gason an tèlman vin gon feeling, afè gason gentan vin oke, gason menm nan sa w tande pase a li fè LP, LP a li fè a, li gentan jete dlo a anvan moun ki t ap fè l la. Senkyèm bagay ki koz yon fi a oubyen gason an mastibe tèt li, se lè yo te timoun, yon abitid. Lè yo te timoun, yo te konn renmen al jwe nan rivyè, yo te konn renmen al jwe anba kabann, yo te konn renmen al jwe lòt nan ti kay, fè jwèt epi nan lanmè, sa w tande a, ti nèg la, ti gason an ap jwe avèk afè l, oubyen ti fi a ap jwe ansanm avèk afè l, oubyen len ap fè lòt fè l, sa vin koz yo vin gen yon abitid depi tou piti, kounye a yo pa janm kite sa, yo granmoun, yo leve ansanm avèk bagay mastibasyon an, yo ap mastibe tèt li, yo pa janm ka kite sa, yo konn abitye fè sa depi tou piti, sa vin tou vin fè yon mit, sa tou vin fè yon mit nan tèt li, ke yo pa janm ka kite sa, depi yo piti, yo abitye fè l, yo granmoun, yo leve yo konsa, sa toujou nan tèt yo, depi yo pa mastibe tèt yo, yo pa santi yo oke. Gen gason k konn ap fè sèks ansanm avèk fi a, kisa l al fè? L al mastibe tèt li anvan l al fè sèks ansanm avèk fi a. Gen gason ki tèlman kwè nan mastibasyon, ki tèlman gate tèt li nan mastibasyon. Ok? Bagay, sa pou nou fè, fò nou chache yon moun pou nou retire sa nan tèt nou. Mastibasyon li bon, li vrèman bon, li vrèman dous, li bon. Men, l ap fè yon efè segondè kanmenm. Ou pa dwa fè l chak jou, ou pa dwa fè l souvan. Ou pa dwa fè l souvan, ou pa dwa fè l chak jou. Pa gen moun ki pa mastibe. Mwen, mwen mastibe tèt. Pa gen moun ki pa mastibe paske mwen gen renmen long distans, mwen mastibe. Pa gen moun ki pa fè l. Pa fè l souvan. Pa pran, pa fè sa souvan. Tankou pa kite li vin yon dwòg nan lavi w. Gen moun, mastibasyon tankou se yon dwòg li ye nan kò moun nan. Depi moun nan pa fè l, moun nan pa alèz, moun nan pa santi ke li byen. Pou nou retire sa nan tèt nou, nou chache yon bon zanmi nou, oswa yon fanmi nou, yon bit patnè nou, oswa yon moun ke nou pale ansanm avè l, pale de sa, de mastibasyon ki fè ke w pa ka kite l. Fè li ede w, l ap pale ansanm avè w, l ap ba w konsèy, fè li ede w, sa ka vin soti nan tèt ou, dwòg sa ka vin soti nan tèt ou. Ou bezwen tire sa tou, priye, priye, di Bondye ke pou li fè w, pou li etire bagay sa nan ou menm, pou li etire bagay sa nan ou menm, ou bezwen kite l, se priye. Mastibasyon li vrèman bon. Li vrèman bon, li etire strès. Pafwa fi a konn rete gason, fi a konn rete, fi a konn rete, li nève, li gen nè, li gen sesi. Kou l nèg li pa la, nèg li pa pre l, kou l mastibe tèt li, li oke. Gason an konn rete, yo wè kò yon fi, yo wè bout dèyè yon fi, yo wè yon bak yon fi, sa w tande a, li gentan sou sa, kisa l al fè, l al mastibe tèt li. Nou ka, yon dwòg li vin ye nan lavi nou, yon dwòg li vin ye, se mete jenou atè, mande Bondye padon, priye, di Bondye ke pou l etire dwòg sa, dwòg sa pou l etire l nan ou menm. Mastibasyon sa pou li etire l lakay ou, ou ka chanje l. Epi gason yo tou, satisfè mennaj nou, satisfè madanm nou pou li pa al mastibe tèt li. Fi a tou, ba nèg nou plezi pou nèg la pa al mastibe tèt li, ba nèg nou plezi pou l pa al mastibe tèt li. Ok? Nou pa dwe fè l souvan. L ap fè yon efè segondè. Li bon, m pa di l pa bon, li bon. Li etire strès, men ou pa dwa fè l souvan, l ap fè yon efè segondè. Ok? Moun ki pran mastibasyon kòm yon dwòg, nou priye pou n etire sa lakay nou. Nou pa dwe fè l, fè li nan san nou tankou se yon dwòg li ye, ok? M ap di nou mèsi a tout moun ki pral gade ti videyo a. E m ap di yon gran mèsi a moun ki abòne sou chanèl la. M ap mande nou pataje l, kòmante, like, abòne a chanèl la. Nou p ap regrèt, silteplè. Se zanmi nou ki pote ti pale sa pou nou, ti konsèy ki koz nou vin arive mastibe tèt nou. Mwen renmen nou anpil. Bizou. Ou wè jan m bèl? M mare tèt mwen m bèl. M pa bezwen met fo cheve pou m bèl. Lè w bèl fanm w a konprann.